tande nou maten an. Pèmèt, o Dye, ke Sentespri w va gide nou e yo va tande nou avèk atansyon. Tout sa nou va di ki soti nan ou va rete nan yo. Tout sa nou va di nan pwòp dezi lòm nou ki pa bon pou nanm moun k ap tande nou e nanm pa m, w a va fè n bliye yo pou lenstan e ajamè. O non de Jezi. Bondye beni w. Deja m remèsye w pou atansyon w. Maten an nou deside medite yon ti kal nan chan desperans lan. E gade moun ki bò kote w la, mande l kòman li ye nan wout la e kiyès ki zanmi l sou wout la. Repoze l kesyon ankò non, li pa tande byen. Kòman w ye nan wout la e kiyès ki zanmi w nan wout la? Poze l kesyon sa. Kòman w ye nan wout la e kiyès ki zanmi w nan wout la? Bondye beni w. Gen yon otè ki chante, ki di wout lavi se kou yon chemen, ladan l gen anpil danje. Li apik e li etwat, gen labou, li byen glise. Otè sa a chante egzakteman pou lavi kretyen ki anndan legliz. Bondye beni w wi. Kretyen ki gen sa yo rele la pèseverans. Maten n ap chante avèk yon otè k ap fè yon priyè espesyal nan yon moman espesyal, nan yon wout kote l santi ke l an danje. Otè a ap pale, li bay mèt, li bay yon tit avèk moun l ap pale a, li ba l de tit. Mèt e zan. Ou ka zanmi m, men ou ka pa mèt mwen. Konsa tou ou ka mèt mwen, ou pa zanmi m. Bondye beni w wi. Men otè a pran lè de, li ranmase yo, li kenbe l nan men l, li di, mèt mwen e zanmi mwen. L ap fè yon rapèl, sa nou toujou di isit lan, nan priyè w yo, li enpòtan pou raple Jezi yon bagay ki te pase swa nan lavi w deja ou nan lavi yon lòt moun pandan w nan menm evènman sa a. Bondye beni w wi. Èske w konprann sa m ap di la? Mande Sentespri pou l fè w konprann. Pandan w nan menm evènman sa a, gon bagay Bondye te fè pou ou deja. Nan menm ka sa a, wi, yon bagay li te fè pou frè Idlen oubyen pou moun ou sonje ke l te fè. Raple Dye, otè a ap raple Jezi, li di, Jezi, mwen te pwomèt ou pou m suiv ou jouk lafen. Ta sanble nan sans otè a ap chante a, li santi nan wout ke l ap suiv Jezi a, li vle vin afebli. E n ap viv nan yon tan aktyèl, mes frères et sœurs, nan yon tan dafeblisman. Kretyen yo vin afebli de tanzantan, swa nan fòs espirityèl yo e menm nan fòs materyèl. Nan menm semèn sa a, m ap tande yon pastè ke m te abitye avèk li anpil lè l te isit an Repiblik Dominikèn. Sèvitè a vin kite Repiblik Dominikèn. Aprè l kite Repiblik Dominikèn, li konte plis ke 6 peyi deja. Paske l pa jwenn kote pou l repoze nan wout l ap fè a, mèt la pa avè l, paske se pa la l te mete l, se pa li ki te voye l. Lè m ap tande vwa pastè a k ap pale nan yon mesaj ke l voye pou legliz ke l kite dèyè, m etone. M oblije mande moun ki voye mesaj la pou mwen an, èske se vre se pastè a malgre m tande se vwa l paske m konn vwa l byen. M di gen anpil montaj nan bagay entènèt yo. M vle konfime si se moun m konnen an k ap pale pawòl banal sa yo, pawòl ki fini sa yo. Epi sèvitè a di, wi, se li, wi. Pou m konfime, m chèche rele pastè a, m di, ou voye tèl mesaj bay tèl moun, tèl moun? Li di m, wi, se mwen, wi, pastè. M di, mèsi, ke Bondye beni w. N a pale aprè sou sa. Li di, non, di non, di non. M di, non, n ap pale aprè sou sa, m ap priye sou sa, n ap pale aprè. M santi ke n ap viv nan yon tan kote kretyen yo vin ap febli. E si w ap febli, maten an m pote pwovizyon sa a pou ou. Li chan sa a e reli l, chante l e rechante l. Kote otè a santi l ap febli, epi l rele mèt li, li di, E, Jezi, mwen te pwomèt ou pou m suiv ou jouk lafen, rete toupre mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Li di, mwen pa pè sa k ap rive m lè ou rete toupre m. Mwen p ap pèdi nan wout la lè ou mache avè m. Otè a santi nan li, si l pèdi nan wout la san Jezi pa bò kote li, li ka ale nèt ale. Men li raple Jezi pwomès ke l te fè l yo. Bondye beni w wi. Otè a raple Jezi pwomès ke l te fè yo pou Jezi ede l kenbe. M ap di w sa. Gen de fwa nou di, oh mwen menm, nan sa frè Edwin tonbe a, bon m pa ka tonbe ladan l. Ou konn sa k fè l tonbe nan sa? E paske l pa priye. Bondye beni w wi. Retire sa nan santiman w tande. Retire pawòl sa yo nan bouch ou. Jodi an se pa m nan. Demen si Dye ve, gon vye pwovèb ayisyen ki di, Di vrè, chak moun gon grenn zanno. Ou konn sa k fè m pa di l vre, mwen m pap di zanno. M pa gon zanno. Men zanno an ka tradui l pa yon lòt bagay. Chak moun gon pwovizyon sou lavi w. M ta di chak moun gen de pwovizyon sou lavi w. Yon pwovizyon negatif, yon pwovizyon pozitif. Men souvan, negativite a konn rive, negativite a konn rive avan. N ap li leson pase nan dimanch pase yo, nou t ap etidye sou eprèv. Otè a santi ke li rive yon moman l vle pati kite wout la, epi l ap fè yon rapèl. Pandan l ap fè rapèl la, l ap pale avèk mèt li, li di, Mèt mwen, zanmi m, tanpri rete kote m. Gen moman ou rive, frè Idle zanmi w se vre, men se pa li k ka rete kote w. Paske nan sa w ye a, frè Idle p ap ka ede w sòti ladan l. N ap rimine youn nan mesaj de dimanch ki sot pase yo. Batime te bò chemen an. Gen timoun santi petèt ki t ap lage tout kalite bagay nan plat li. Men rezon ki fè timoun yo t ap lage tout kalite bagay nan plat li, rezon ki fè Batime te la tout bò chemen an tout lajounen, se paske jou pa l la potko rive pou l te antre nan chemen an. Imedyatman ke Jezi touche Batime, apre kri Batime yo, epi Batime soti obò di chemen, li antre nan chemen an. Men sa pa vle di Batime p ap jwenn pwoblèm. Sa pa vle di ke w vin jwenn Jezi, ke w p ap jwenn pwoblèm. Otè a ap chante, li di, M santi lemonn twò pre m. Jezi rete pi pre m. Gon espas antre mwen avèk mond lan. Bondye beni w wi. Gen yon espas antre mwen avèk mond lan. Se pou rezon sa a nan 1 Korentyen 6, 14, li di pa gen rapò antre limyè avèk tenèb. Lè m wè yon jèn fanm ou yon jèn gason renmen avèk yon payen di m konsa, w ap mennen l nan legliz, m ri w. E yo p ap pèmèt ou pou w vin di frè Simon sa la. M p ap resevwa sa nan men w. Ah non, m wè l misye son li pa fimen, li pa bwè kleren, li pa jwe aza. Yon moun trè senp wi, ti cheve l toujou byen fèt. M pa konn tande l ap di moun betiz. M ap renmen avè l epi m ap fè l vin jwenn Kris. Alò fòs a Jezi. Jezi ou ye? Jezi ou ye? E depi ou renmen avèk yon payen, m konsidere w kòm payen. E m ap mande tout dirijan isit yo, depi yo konnen yon jèn fanm oubyen yon jèn gason ki renmen avèk yon payen, pa ba l kenbe mikwo isit la. Si l vle pran sentsèn li, sa se afè pa l. E li k ap mete l nan bouch li, li k ap pran l an men. Men depi w konnen sa yon payen renmen, pa ba l kenbe mikwo isit la. Otè a di, m santi lemonn twò pre m, nan espas ki genyen antre mwen menm avèk mond lan, se Jezi ki pi, ki bò kote m nan. Men mond lan toujou ap fè yon fason pou l ra antre nan mitan espas sa a m genyen antre Jezi avèk mwen menm. Bagay mwen fè ki mal yo enpeche Jezi kole kò l sou mwen, gon espas ki separe m avèk Jezi. Men espas sa a, otè a ap chante la a, li mande Mèt la pou l pran kontwòl espas la, pou l vin pi pre li, pou l kole sou li, ti sa k rete nan mitan an, pou lemonn pa ka pase anndan l. Ki sa yo ye? Ce sont les biens matériels. E gen dèfwa nou konn ap travay, nou wè sa pami mesye k ap travay bò kote m yo. Bèl jipèt pase, waw! Sa fòm genyen l kanmenm. Bèl fanm, bèl fanm pase, waw! Pouki pa t nan menm sa a te ye? Bèl gason, bèl pa fout, waw! Sa se fi wi. Sa nou pa fout gen entèrè wi. A nèg la byen kanpe, li konè, li konn konprann, li konn pale. Se sa yo wi k ap bouche kote w. Epi otè a santi sa, otè a santi aspè lemonn, li santi chalè lemonn ap monte sou li, epi li mande mèt li pou l avanse pi. Mande Jezi maten an pou l kole sou ou. Paske vye bagay sa yo ou wè k ap atire w nan mond lan, y ap rete la. Bondye beni w wi. La ou jwenn yo, la y ap ret. M ap fè yon pa avè w. Menm si w pral nan lanfè, ou pral nan lanfè poukont ou. Menm si w prale vè Dye a dwat di Pè, ou prale pou? Ou pa prale avèk anyen, absoliman anyen ke w ap fè foli, w ap kite kole sou ou nan mond lan. Otè a di, gen de bagay ki tante m pou mennen m nan peche. Li di, ènmi m yo toujou la, yo anndan kè mwen tou. E, ou pa wè ipokrizi la. Bondye beni w. Ènmi m yo toujou la. Yo anndan kè mwen tou. Ou konn sa m ap mande w? Menm si ènmi w yo toujou la, derasinen yo anndan kè w maten. Konbyen moun ki tande pawòl sa a? Menm si ènmi w yo toujou la, men fè efò pou derasinen yo an. Kòman w ap fè wè ke w derasinen yo anndan w? Tout moun wè entèl se ènmi m, men tout moun wè mwen menm m vle zanmi l. Ah, konbyen moun ki konprann sa m di a? Tout moun wè frè Nixon se ènmi m, li demontre sosyete a li se ènmi m, men mwen menm, chak m wè l, m toujou vle ba l yon akolad malgre l pa pran. Lè l wè m ap vin a bra m ouvè l lonje men l ban mwen. Ou pa konn wè sa? Bon, li gen yon bagay anndan l. Depi w ap vin jwenn mwen avèk bra ouvè, sa vle di w ap vin pran m w ap la, se pa vre? Epi mwen menm m gentan lonje men m ba ou nan wout. M pa vle w kole kò w sou. Menm si enmi w yo toujou la. M repete w sa yon twazyèm fwa. Men bat pou w derasinen yo anndan w. Otè a di, yo anndan kè mwen tou, men Jezi ou kapab sove m, rete pi prè m toujou. E otè a repete pawòl sa a souvan pou Jezi rete kole sou li. Li di, kite m tande w pale byen klèman pou m kapab konnen ke se vwa ou, malgre gen vwa peche. E li di, pale e ban m plis konfyans pou m fè tout sa ou vle. Pale e fè m koute ou, se ou ki gadyen mwen. M ap kouri avèk mo a. M ap kouri an avèk fraz yo. M ap pran de fraz nan kouplè sa a. Pale pou m koute ou. Pale byen klè pou m konnen se vwa w ki pa. Kisa otè a vle di? Nan mizè m yo, nan soufrans mwen yo, mi an konn pote ban mwen kèk òf, li konn ofri mwen kèk bagay k ap bon pou kò sa a. A m byen di w wi, kèk bagay k ap bon pou kò sa a. Pandan ènmi an ap pote ban mwen kèk bagay k ap bon pou kò sa a, l ap atire m sou li. M gen dwa di, paske m se kretyen, ah, sa se vwa Bondye wi. Sa se vwa Bondye ki pale. Paske w anndan legliz. Men ènmi an konn itilize vwa Bondye pou l pa. Li konn itilize yon fòm pou l twonpe w sou lavwa de. Pa bliye. E Satan konnen byen lapawòl. Li te itilize lapawòl pou l twonpe Jezi, men se byen malere, li pa t kapab. Lè l di Jezi, si w se Pitit Bondye, nan Matye 4, lage kò w anba, paske Mèt la te di l ap pwoteje w pou pye w pa frape nan okenn wòch. Se yon pawòl ki ekri nan Sòm 91, vèsè 12. Li di, ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied n'ait trouvé. Se yon pawòl ki ekri. Satan itilize verite ki pa pou li pou l twonpe moun. Atansyon, lè w fè revelasyon yo, lè w gen vizyon yo, mande Dye disèneman sou yo pou pa twonpe de de vwa ki sanble ki pa menm vwa. Menm Jezi di nou, lè antikris la pral vini, l ap vini avèk zèl li byen fème, avèk pawòl ki soti nan bouch Bondye, men lè l fin pran, lè l fin pran tèt ou, l fin pran kè ou, li vle etabli wayòm li, li pral ouvè zèl li pou fè w wè kisa li ye. Men moun ki gen lespri de disèneman p ap tonbe nan pyèj sa yo. Li di, e otè a di, ou se ou ki gadyen m. Nan tout mond lan, tout gadyen ki egziste nan lemond, menm si gadyen an te fò jan l fò, si w konn ap gade foutbòl, li ka pran yon gòl, pa vre? Gadyen an ka pran yon gòl. Otè a etidye mo gadyen. Li itilize pito mo gadyen pou l mete la a. Men si ta gen yon bagay ki pi fò ke gadyen ki te vin nan tèt otè a pandan l ap ekri, li t ap mete l. Men yon gadyen se yon jwè ki kanpe nan kan an, nan ekip la, li se yon jwè tou ki kanpe nan kan an, k ap bare tout boul k ap vini. Jezi dwe vrè gadyen w. Jezi dwe vrè zanmi w. Mwen menm m ka yon zanmi ki pou ou, men yon lè k pral rive, nou pral sepa. Youn pral viv lwen lòt, oubyen youn pati pou letènite. Men Jezi ap toujou, toujou la. Otè a di, O Jezi, ou te pwomèt, l ap pale Jezi. Kounye a, l ap fè yon retou, l ap fè yon retou de memwa. L ap raple Jezi. Li di, Jezi, ou te pwomèt tout moun k ap suiv ou, kote ou ye nan syèl la, se la yo va ye tou. E Jezi, mwen te pwomèt pou m suiv ou tout tan. Li di, o, ban mwen fòs ou anpil, mèt mwen e zanmi m. Mwen redi otè a te nan yon moman dafeblisman. M pa konn nan ki moman ke w ye. Men m santi lemond antye, ke moun ki anndan legliz, ke sa k deyò, ke sa ki pòv, ke sa ki rich, ap viv yon moman de depresyon. M santi anpil moun nan mond lan ap viv yon moman ki otè sa a t ap viv pandan l t ap ekri la a. Men w konn sa m ap mande w maten an? Mande Bondye gras li. Awogans li yo pa ka fè w rive. Konesans entèlektyèl ou yo pa ka fè w rive devan letwòn Bondye. Pi enpòtan pase m, pi konn pale pase m nan, pa ka fè w rive devan letwòn de Dye. Men sa k ap mennen w devan letwòn de Dye, se lapè, lanmou, limilite, lasajès, La charité. Jete tout vye lògèy maten an. Mande Jezi pou l vin tou pre w. E mande Jezi pou l rete mèt ou e zanmi w. Que Dieu vous bénisse abondamment. Kanpe sou pye w. Kanpe sou pye w. Avèk menm chan an, nou pral antre nan seremoni Sentsèn nan. Rapid, rapid. E n ap mande w.